Antre non men. Bon, kaka grenn sa pa janm pa sou mesye. Oh. Eh, hey. Yo, sa k gen la men? Poze men. W ap byen pase men. Ah, ki bò sa menm? Ou paske w poze sou mwen nèg. Yo, m sot nan lari a la men. Frè tout blòdè yo se pampala men. Pampala, sa ki sa? Mizik sa fè hit anpil wi men. Ou ka raple mwen yo? Yo. Ou konn sa m ap di w? M pa konnen non bòs mwen. Frè men, m vin dèyè w la men, ou wè prezante pou yon fanm pou mwen. Oh, m bay prezante pou yon fanm? Pou ou. M pa konprann non. Ou genlè pa konn sa w di a. Vin dèyè w zanmi pou al prezante pou yon fanm pou mwen m pa nan radòt. Pa pa w. Yo. Ou konn kisa w ap di fanm nan pou mwen? Di manzè konsa. Ou wè ti patnè sa w ap gade a menn. Misye gen bagay nan menl wi. W ap di manzè konsa. Ou wè misye. Misye gon bout jipèt. Woy fout. Misye gon kay 4 plan. Mezanmi. Eeyy. Ou wè fanm sa zanmi. Ou wè si w fè m pèdi fanm sa. W ap banm Santiago a blanch. Ay fout. Ay pa peyi papa w, peyi manman w byen ka w. W ap fout pa bòs. Yo. Wè sa m ap di w men. Bon ou gen yon jipèt. Ou bwè. Ou gen kay yon difis 4 plan. Avèk kleren vre. M ap di w gen 3 galon kleren. Ou menm nèg, ou pa janm pap mal pale menn. M ap tire w wi nèg. M ap tire w wi menn. Wè, Sousou a menm. Tankou jan w ye la a depi ebyen fanm sa pa konn wè w, li pa konn wè w menm. E to e gad mesye, ebyen mesye kòm yo di fanm mesye, kòm fanm bò prezante pou ou a di kay pa e to ye a. Ki kaka w ap di la a ou menm? Ou gen djipè. Yo, yo. Toujou ap mal pale nèg. Vle m pa tire w menm. Kaka w vin tire m nan. Yo, wè, wè, m pa nan pale anpil menm. Rezon pou al prezante pou fanm nan mwen, m ap peye w menm. Bon sa m vin pou la, m ap peye w. W ap peye m bay prezante. Kounye a ou vin la ou vin dèyè goumen avè m, ou di ba, goumen vin goumen avè m oubyen, di m non. Yo, m pa nan pale anpil. Tande wi, m pa nan pale anpil. Yo, wè, wè zam m t ap achte nan men patnè a men. M achte zam nan wi, dò. Nenpòt nèg ki fè erè dò, se tire m ap tire l an fwa wi dò. M konnen masisi w te konn fè. Ou pa fè masisi ankò kounye a w dèyè fanm. Wè, m pa kache di w, e kouzen w, e kouzen m ye. Wè, m pap tire w non, m ap tire w sou do pye. Konn sa m vle di w la dò. Ou nan dè fanm, a di, pa gen pwoblèm. Mwen m pa fon pa la bòs la. Ok, men yo like a wè bòs. Yo, gen bagay sou mwen la wi dò. Ou pa sipoze fè m pale anpil la wi dò. Miche ap fè m dedouble la wi dò. M kanpe nèg la pa kanpe non men. Yo, yo, ann ale dò, ann ale, e ou m ap tann wi dò, ann ale menm. M fon pa Pa kite m rale sou ou la non dò. Si w kite m rale la dò, bagay yo ap mal pase pou ou wi chou. Kounye a, tankou ou pa wè sa w t ap fè a pa bon. Kounye a, nèg la pa menm gen nèg nan lè, gen gade men eta yon nèg, l ap di bezwen fanm pou bay prezante pou l ki nèg. Mwen menm, se pa vre monchè. A ki nèg mwen fè m ale a? Yo. Lajan pa ka fè m deplase la bòs. Men bouton sa m gen sou mwen la tou. Lajan pa ka fè m deplase bòs. M pa prale pou bon tan non dò. Mesye, nèg la tou sou mesye, l ap mache ak zam nan lari mesye, l ap fè moun pè. Oh! Shit, man. Yo, se pa fè pou sa non, dog.